Frè, e w ap met men nan figi papa, sa w genyen menm? Pa jan bagay yo pa bon la menn baz. Fò nèg aprann kalkile pou konn sa w pral fè papa. Bon, monchè, jan la wè mèt la, jan lavi a la papa, nou la mèt la nan peyi menn. Nou vrèman pa gen prezidan ki pou pran reskonsablite nou menn. Fò nou sòti deyò menn pou nou wè sa nou fè, nou jwenn yon bagay pou nou fè menn. Sa w panse? Kisa w wè m ta fè? Sa nou ka fè mèt la? Jan sa kapab ye la mèt la, m gen 500 goud menn. N ap just sòti n ap achte bay menn, n ap brase avè l. Baz, m pap ba w manti, m pral eksplike w kisa k pase. Pafwa lè m wè m gen souf mwen menm, pou mwen menm m wè m pa yon imen. Se souf la k rann kont ke m espire, se kòmsi m yon imen men m pa yon imen. Gen de lè m rete m fè rapò si trip mwen baz, pou tèlman sitiyasyon pa bon pou mwen. Men sa m ap fè menm. M ap fè w bon m nan kòb la, m al achte dlo pou m vann. Nou pa achte dlo menn. Anfen, pandan w ap achte dlo pou vann nan menn, ou ka achte lòt ti bagay toujou menn. Apre dlo pou m vann pa anyen m te ka fè nan lavi. Oh, sa w di a yon bèl bagay ye wi mèt la. W ap achte dlo pou vann men sèl sa, ou konnen lè w achte dlo, w achte yon lòt ti bagay ankò, moun nan ka achte dlo a nan men w, li ka achte yon lòt bagay ankò mèt la, li manje an menm tan menn. Men, l ap bon pou ou. Èske w pral avè m? Nou ka ansanm menn, n ap nan lanfè wi, nou pral, ou pral avè m? Nan lanfè. Oh, ou pa nan lanfè pa gen dlo non. Nan lanfè pa gen dlo frè m. A monchè, m pa wè bagay menn, m pa t ka chwazi nan lanfè a monchè. Gad koze. Nan lanfè m di w wè nan lanfè boutèy dlo, konn konbyen boutèy dlo vann nan lanfè? Yo, ban m Nan lanfè pa gen pas pou ki non. Kòman sa frè? Nan lanfè yo di w la wi. Kòman w pral jwenn li nan lanfè? Lè w rive nan pòt nan lanfè, nan pòt la w wè a baz. Wè depi w ap rive? Wi. Moun nan ba w 20 000 dola pou yon boutèy dlo. Pou yon boutèy dlo? An, bon, ou pa t konn sa. Ebyen frè, m ap ba w tout 500 goud la, w mèt al fè komès la. Ban mwen non. Gade mesye! Ban m 500 goud la. Ou gen tout bagay sa konsa menn, men bagay la frè m. W ap fè l, frè, ou mèt degaje w, sa non jan sa ye. Sèl malè m. Bonswa tout fanatik kòman nou ye nou deja konnen se sè Veronica nou mande w abòne branche nou deja konnen. Bonswa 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 non pa mwen se Estenvil Rochman mwen vini pou di nou konsa abòne avèk video sa depi nou gade nap gen anpil bèl bagay ladan kap itil nou anpil tanpri mezanmi abòne like ok. Like kòmante. Apa misye tap pale de abòne kisa w di a? Wi frè E mwen ki te gen teke a ou konn sa nap fè kòman fim nan rele? Lanmou trayi. Lanmou trayi. Ebyen si nou trayi m la. Ou wè la map moutre w kòman ou menm pou w ka si w gen 50 goud nan men w ke yo ka vini 100 goud ebyen gen anpil bèl bagay. Ebyen si lanmou trayi kòman m fè nan menm konn ansanm avè l? Ebyen frè nap ret met tèt ansanm. E pa bliye sa non tout sa yo di nou abòne like fè kòmantè si nou ta renmen pou chanèl la avanse fè sa konsa nap. Rete la. Wè si ta trayi nou tou. Ann ale baz. Yo ou kwè sa menn? Piga misye pran nou pou bèt non. Ann ale baz, ann ale, ann ale. Yo, banm di w yon bagay ankò. M sere nou. M vle fè w santi ke travay k ap fèt la patnè e pa yon travay kòmsi travay griyen dan li ye. Paske lè w fin ba yon nèg, ou fin ba mato pou yon nèg pou nèg la pran pou dan griyen yo, pa gen bagay griyen dan ladann patnè m. Bro, teke teke, m ap di w yon bagay. M riske vi nou anpil pou nou te fè travay sa a misye te ba nou fè pou li a. Jodi a m panse ke misye ap mete nou alèz, l ap mete nou alèz, alèz, alèz pou di nou kijan l ap travay, kijan l ap travay. Depi misye fè erè patnè m pa wè mwen n ap blo tèt misye. Ok. Mafya l ye.